Hello YouTube, kòman nou ye? Mwen byen gras a Dye, m espere ke nou tout nou anfòm tou. Nan videyo jodi a, mwen pral montre nou kisa mwen te pote nan randevou anbasad amerikèn mwen. Alò, si sa enterese w, rete swiv. Natirèlman, se pa pote m te pote yo jou randevou a nan anbasad amerikèn, men se pote anbasad la te fè m pote yo nan DHL pou li te al jwenn yo paske yo pa resevwa dosye jou randevou a. Nan plizyè videyo m fè deja, mwen pale de kisa mwen te voye bay anbasad la pou randevou mwen an. Men mwen pa janm di an detay, èske m di sa? M pa sonje. M pa sonje si m janm di an detay, men kisa m te mete, men kisa m pa t mete. Nan videyo sa a, m pote yon gran, gran detay pou nou, pou m di nou, men kisa m te mete nan dosye m nan, men kisa m pa t mete, e men kisa ki liste nan dosye a, mwen te mete, e men kisa ki pa liste nan dosye a, ki vrèman trè enpòtan, mwen te mete. E si sa enterese nou, m ap mande nou gade videyo a jiska lafen, paske nan fen videyo a, mwen gen de bagay m ap di nou. Se premyèman, gen yon dokiman ki vrèman enpòtan nan lèt anbasad amerikèn voye ba nou an, li pa pale de li. M ap montre nou dokiman an. E genyen, dezyèmman, mwen pral ba nou yon ti sekrè oubyen pou nou, si y ap ba nou, si pandan ou nan entèvyou an, y ap ba w viza, gen yon bagay ki kapab nan fen entèvyou a, ki kapab entèpele w, ki pou fè w wè ke konsil la ap ba w viza. Alò, si sa enterese w, tanpri gade videyo a jiska lafen pou m kapab montre w e pou m kapab di w kisa de bagay sa yo ye. San n pa pran tan, ann kòmanse avèk lis dokiman mwen te voye nan DHL pou randevou anbasad amerikèn nan. Let's get started! Nan premye paragraf lèt la, yo jis di nou ke yo resevwa dokiman an epi pou nou prete atansyon avèk enstriksyon yo pral bay anba. Dokiman mwen dwe kolekte yo, se premyèman yon paspò. Paspò a dwe gen pi piti 6 mwa valid sou li. Dezyèmman, yo mande pou ale sou sit la pou w kapab konplete aplikasyon DS 160 lan. Li vrèman trè enpòtan si yon moun pa konn kòman pou ranpli DS 160 lan, pou pran yon moun ki gen konesans nan domèn nan ki pou ranpli l pou ou. Si se yon avoka ki te ranpli package ou an pou ou pou l te voye l nan USCIS, l ap tou fè pati package tout sa avoka a genyen pou l fè pou ou an. L ap ankò mye. Aprè sa, ou gen pou moute sou ustraveldocs.com pou kapab konfime nimewo DS 160 ou an. Aprè sa, w ap soti l epi ou prale nan DHL, w ap peye frè viza. W ap peye frè yo endike nan lèt la. Men ak kisa DS 160 lan sanble. W ap bezwen ekstrè des archives ou, sa ki gen koulè ble a avèk ti koulè woz nan tèt li a. Si petisyonè a oubyen fiyanse w la te marye deja, oubyen si ou menm ou te marye, oubyen si youn nan moun yo te gen yon konjwen ki mouri, w ap bezwen ekstrè divòs li oubyen ekstrè acte de décès a. Si ou menm oubyen fiyanse w la gen pitit, w ap bezwen ekstrè des archives chak grenn timoun sa yo. Si, aprè laj 16 an ou t al viv nan yon lòt peyi, ou te pase plis ke 6 mwa ap viv nan peyi sa, w ap bezwen yon casier judiciaire de peyi sa. Si ou te gen pwoblèm avèk lajistis, ou te komèt yon krim, ou te deklare koupab oubyen inosan, w ap bezwen yon kazye jidisyè ki soti nan DCPJ. Si ou pa t janm gen pwoblèm avèk lajistis, ou pa t janm kite peyi a, ou pa t janm fè youn nan sa m sot di yo la, ou p ap bezwen fè kazye jidisyè ditou. Chak aplikan ap bezwen 6 bout foto viza, 4 pou lè l prale nan egzamen medikal la epi 2 lòt yo pou li kapab voye bay anbasad la pa DHL. Selon mwen menm, menm ke w fin voye foto sa yo, m ap toujou konseye yon moun lè w prale nan randevou an, toujou mache avèk kèk lòt bout foto sou ou. Sa ka rive, yo di w ke yo. pa pran foto sa yo paske yo pa klè oubyen yo gen yon ti pwoblèm. Men si w gen yon lòt foto de rechanj nan valiz ou, sa ap vin pèmèt ke ou gen foto pou bay, ou pa bezwen al devan anbasad la pou al fè foto pi chè ke foto ou te fè deja. Chak aplikan dwe pase egzamen medikal la. Pa gen à sortir de là. Pou pase egzamen medikal la, w ap bezwen paj konfimasyon ke ou anrejistre pwofil ou a. Sa se lis doktè ke anbasad la voye ba ou pou kapab fè egzamen medikal ou a. Se moun sa yo sèlman ki otorize an Ayiti pou fè egzamen medikal pou anbasad amerikèn. Mwen panse ke tou lè de chaje moun menm pri pou egzamen medikal yo, men mwen pa konnen. Pa m nan se te nan Petit Frères et Sœurs mwen te fè l, mwen pa konnen pou lòt medsen an, medsen yo, kòman yo chaje moun, si yo plis oubyen si yo mwens. Ou pa dwe al fè egzamen medikal ou a yon lòt kote ke kote ki liste nan lèt ou a. Sinon, anbasad la p ap pran l nan men w. Jou randevou a, ou dwe pote paj konfimasyon ke ou gen pwofil ou an kreye a avèk paspò w pou doktè a kapab verifye idantite w. L ap mande w èske w vle fè, èske w vle tou pran vaksen yo avèk si w jis vle fè egzamen an. Konsèy pa m, mwen konseye yon moun ki ap fè sa pou tou pran vaksen yo paske vin pran vaksen yo Amerika l ap koute w plis lajan. Vaksen an gen yon gran nonb de tan devan l pou l ekspire, w ap gentan ranpli aplikasyon an e w ap gentan voye l ale, li p ap gentan ekspire nan men w. Si se pou sa, ou pa bezwen pè. Aprè ou fin fè tout sa, doktè a ap remèt ou 2 anvlòp. Yon anvlòp pou voye ale avèk lòt dosye w gen pou voye nan DHL yo avèk yon lòt anvlòp pou lè w ap vwayaje. Anvlòp sa a se lè w ap ranpli aplikasyon pou ajisteman de stati ke w ap bezwen. Paske se ladann ou genyen vaksen ou te pran yo e w ap jis bezwen pou mete l nan aplikasyon an. Apre sa, w ap bezwen prèv ke relasyon ou gen avèk fiyanse w la se yon relasyon ki vrè li ye. Pa neglije bay anpil prèv. Tout sa ou konnen ou te fè avèk fiyanse w la, ou kapab di l, ou kapab bay li kòm prèv. Paske pati sa li vrèman trè trè enpòtan. Si w pa gen sifizaman de prèv, yo gen dwa pa ba w viza a pou sa. Se sa k fè, tout sa w genyen, ou kapab bay li. Tout sa w wè yo liste nan lis la, bay li kòm prèv. E si w gen plis ke sa toujou, bay. Aprè w fin rasanble tout dokiman sa a, ou gen pou w al remèt li nan DHL. Ou p ap peye yon goud pou sa. Nan lèt y ap voye ba ou a, w ap wè adrès DHL ou sipoze pote dokiman w yo ale yo. Yo met yon nòt trè enpòtan nan lèt la. Yo di si ou poko jwenn viza a, piga w kòmanse fè chanjman nan lavi w. Piga w kòmanse vann afè w kankou vann byen w oubyen achte tikè. Si w gen bagay ou pa konprann, yo mete yon nimewo telefòn nan anba lèt la, ou kapab rele yo ann Ayiti oubyen w ka fè fiyanse w la Ozetazini rele yo tou pou w kapab poze yo kesyon an. Apre sa, yo mete yon checklist pou kapab verifye ke ou genyen tout dokiman yo mande yo. Li enpòtan pou swiv checklist lan pou kapab verifye tout dokiman yo, sinon ou gen dwa gen gwo pwoblèm paske sa ka rive yo di nan lèt la, si gen yon bagay ki manke, y ap fè yon lis pou yo voye di w ke yon bagay ki manke, men li ankò mye, se ou menm ki bezwen pou fè tout afè w byen, voye tout afè w ale, pou l kapab pran mwens tan. Dokiman w ap gen bezwen ki pa liste nan lèt ke anbasad amerikèn nan te voye ba ou a, sa se lèt pa m nan m sot li pou ou an, ke lèt anbasad amerikèn gen pou l voye pou ou a, dokiman sa, men li. Mwen menm sa k fè mwen gen sa. Se sa. Oh, yeah. Yeah. M bare pa m nan. Se kankou yon reçu li ye, wè, SK1. Reteni sa. Pou si w ap soti. Ok. Dokiman sa, mwen menm, mwen pa t konnen si m ap gen bezwen. Si w pa genyen, medsen ki fè egzamen medikal la pou ou a, li p ap remèt ou egzamen an. Se sa k fè w wè, depi lè w ale, lè w prale, premyèman, lè w prale kot medsen an, ou pral fè egzamen medikal la, ou gen pou pote paspò avèk yon lòt papye, m bliye kisa l ye. Lè w pral pran egzamen an, si w pa gen dosye sa, medsen an p ap remèt ou egzamen an. Mwen menm, m pa t genyen l. Se pandan m t ale nan yon, mwen t ale nan yon sibèkafe pou m te ka soti yon papye, yon papye m te bezwen pou m te ka al pase nan, pa nan entèvyou non, pou m te ka pase, pou m te ka pase egzamen medikal la paske m te bliye papye a lakay mwen. Epi, yo di m, mesye ki gen sibèkafe a, li di m, èske m gen reçu pou m pote li nan anbasad, nan DHL la deja. Mwen di l non, m poko, m pa konn kisa l ye, m pa genyen l paske li pa liste nan lis dokiman ke yo mande m yo. Kounya li di m fòk mwen genyen l, bagay. Kounya la, m tou peye l, li soti l pou mwen. Sa, sa k fè m genyen sa ki pa gen so sou li, se paske lè m te fin jwenn viza a, epi anbasad la te di m ke m gon, li gon non, li di m non an, men mwen pa ka sonje non an, men papye sa, li gon non, m pa sonje non an. Kounya lè yo di m sa, kounya m pa ka konnen kisa sa ye, m pa konn si se reçu an. Kounya la, mwen rele anbasad la, epi pandan yo nan telefòn avè m, yo montre m kòman pou m fè l. Konsa, m te vin fè l, e sa fè m te vin gen ekstra. E lè l fin soti, m gade m wè se sa, m di, oh! Oh non, m te deja gen deja. Kounya la, bon, sa tou rete nan men m, m tou pa itilize l. Bon, m byen kontan te la, m ka montre nou paske m pa vrèman wè sa sou entènèt. M pa konn si l la, men m pa vrèman wè l. Li la pou pick up, pou pick up dosye w yo. Pou pick up e, pou pick up, li la pou pick up e, pou pick up dokiman w te remèt yo. Li la pou remèt dokiman, epi pou lè w pral pran dokiman tou, se avè l w ap remèt dokiman. E li ap toujou remèt ou l tou, menm lè ou ta gon dokiman ou pa gentan voye, ou ka retounen vin depoze dokiman, w ap pral avè l, epi y ape remèt ou li. Sa se youn nan bagay mwen te pwomèt nou. Dezyèm bagay ke m te pwomèt nou, ke m t ap di nou, sa. Bon, dezyèm bagay ke m te pwomèt nou, ke m t ap di nou an, se te, si w pral jwenn viza a, kòman w ap fè idantifye sa. Se atravè de papye sa. Papye sa, sitou, li toujou sou biwo, li toujou sou biwo, toujou genyen sou biwo, konsila pandan l ap fè entèvyou a, toujou fasil genyen yo sou biwo, toujou genyen oka ou y ap bay moun nan viza. Si, wè li menm li di, felisitasyon, viza imigran nan te apwouve, patati patata. Ya, viza imigran, li apwouve. Kounya, si w wè li genyen nan men l, oubyen si w wè li pran li mete l ansanm avèk dosye yo, oubyen si w wè li kenbe l nan men l, menm ke l poko di w anyen, ou mèt konnen w jwenn viza paske se ba ou li pral ba ou l. Si li pa t ap pran viza, li pa t ap pran l menm, li pa t ap manyen l ditou, li t ap jis pran l, li mete l. Bon, si w wè l pran l, li mete l dèyè tou, sa vle di ou tou pa ladan l tou. Men si w wè l pran l, li kenbe l nan men l, li vin pi pre w ke pi lwen, ou mèt konnen, ok, viza a se pou ou. Bon, m espere ke si yon moun pral mande viza a, li pa twò strese, paske strès ka fè w fè sa w pa dwe fè, oubyen l ka fè w di sa w pa dwe di. Epi tou, alafen w ap wè ke tout strès ou t ap strese yo, se te pou granmèsi, ou pa t bezwen fè tout, ou pa t bezwen strese tout strese sa yo. Se la videyo a fini, mwen di yon gran mèsi avèk ou menm ki t ap swiv li, m ap mande w silvouplè abòne avèk chanèl la, pataje videyo nou yo, kòmante yo, like yo, epi di m sa w panse de yo. E mwen menm m ap wè w nan yon lòt videyo ankò, yon lòt lè.